Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè nou pral gade videyo a. Se Yolin Teknoloji ki antre lakay nou pou yon lòt fwa, pou yon lòt nouvo enfòmasyon. Jodi a nou pral pale konsènan kijan ke ou kapab bloke moun sou, ou kapab bloke yon moun sou Facebook. Paske pafwa gen yon moun ki gen dwa fin mande moun nan zanmi. Epi apre sa, moun sa tonbe ekri w, tonbe nwi, pa bezwen konnen si swa ou gen madanm oubyen mari eksetera. Men kijan ou kapab bloke l. Paske nan videyo anvan yo nou gentan pale kijan ou kapab debloke yon moun ki te pi difisil, men kounye a nou pral pale kijan ou kapab debloke moun sa, kijan ou kapab bloke moun nan, eskiz. Donk, kijan ou kapab fè sa san pèdi tan? E nou prale nan Facebook, antre nan Facebook la. Lè w fin rantre nan Facebook, ou prale nan anlè a la. W ap rantre nan paj Facebook ou a dirèkteman la. Kounye a ou deja rive nan paj Facebook ou a. Lè w fin rive nan paj Facebook ou a, ou prale nan zanmi w yo. La se kèk zanmi mwen genyen. Pa egzanp, si w vle bloke zanmi sa, kisa w ap fè? W ap klike sou foto li a, ki se Wisnel Louis. Mwen ta renmen bloke l. Kisa m ap fè? M prale la konsa nan 3 ti pwen sa yo la. Lè m rive nan 3 ti pwen sa yo la, w ap wè anlè a la, li di m bloke. Donk, si m dakò pou m bloke, m ap prale la. La, y ap di m bloke. Men lefètke m p ap bloke, se m te jis ap montre nou kòman pou nou fè sa. M jis montre nou, men mwen p ap bloke misye, men m te jis montre nou kòman nou kapab fè sa. E nou kapab rewè ankò kòman sa. Ou fin rantre nan, ou ouvè paj moun nan ou vle bloke a. Donk, lè w fin fè sa konsa, ou rantre nan paj moun ou vle bloke a, kounye a w ale nan 3 ti pwen sa yo. Ou fin rive nan 3 ti pwen sa yo, li di w bloke anlè a. Donk, si w vle bloke moun nan, w ap annik bay nan bloke la. Epi lè w rive anba la, y ap di w bloke moun nan. Donk, e lè w fin bloke, kounye a la w ap kapab bloke moun nan fasil. Donk, se ti videyo sa nou te pote pou nou. Nou pa fè videyo a long jodi a, men nou konnen nou pa ka pase yon jou pou nou pa vin avèk nouvo bagay pou nou sou chanèl la. Donk kounye a la, ou menm k ap gade chanèl la, sa ke n ap mande w pou w kapab fè, se abòne avèk chanèl la, pataje l nan gwoup WhatsApp ou ye, avèk zanmi w, eksetera. Konsa ou kapab ban nou ankourajman pou nou kapab fè plis efò. Paske nou konnen chak tan ki pase, teknoloji ap vin devlope, nou menm n ap vin ak plis nouvo bagay pou nou tou. Mèsi anpil. N ap wè nan yon lòt videyo. Pataje l, abòne avèk chanèl mwen an ki se Yolin Teknoloji. Ale, mèsi anpil.